Mwen rele Vanessa Calixte. Donk, mwen reprezante Vava Décor nan konferans la. Donk, mwen santi mwen fyè e mwen vrèman kontan e mwen aprann anpil, sitou sou marketing. Se premye fwa ke m patisipe nan aktivite Birds yo. Men m te vrèman renmen edisyon sa a, e youn nan bagay ke m te pi renmen, se te entèvyou avèk frè Imerin. Sa ke m renmen nan pwogram Birds lan, se ke diferant varyete nan tip de fòmasyon yo. E stil de fòmatè ke yo chwazi yo, se vrèman sipè nan sa ke y ap fè a. Pou jodi a, nan konferans Birds, m reyalize ke gen yon pakèt enfòmasyon ke malerezman, anpil jèn yo pa t gen yo a la dispozisyon yo, men gras avèk pwojè Birds, gras avèk konferans sa, gen de bagay nou pa bezwen ale nan inivèsite pou nou aprann yo, men erezman gen de moun ki te aprann yo, atravè de sa ke yo te aprann yo vin mete l o sèvis nou e sa reyèlman fè nou plezi. Planifikasyon se yon bagay ki ekstraòdinè. Mwen aprann nan edisyon sa a kòman pou fè bidjè, malgre m te genyen woutin nan lakay mwen, men li vin ban m plis konesans pou mwen kontinye ladan l. Kesyon de biznis, nou te gen frè Imerin Jean Pierre kòm yon biznisman nou konn nan vil lan ki trè enfliyan. Donk, se te yon plezi pou m te tande temwanyaj li, sa fè m plezi. Sa m aprann, m ap mete l nan yon sèl fraz ki se, kòmanse kounye a, paske demen ka twò ta. E se premye fwa mwen jwenn chans pou mwen patisipe nan konferans pwojè Birds yo. E se te youn nan bèl eksperyans ke m te ka fè. Mwen aprann anpil de kòman mwen ka fè maketin. Se te chalere, waw! Mwen te vrèman kontan. E mwen espere ou menm ki pa t la ane sa a, ou fè tout efò pou w la. Mèsi.